Festival mizik kreyòl Monreyal, 11, 12, 13 jiyè, i anonse deja bèl. E anpil moun Monreyal kòmanse kontan, yo kòmanse fyè de tèt yo dabò, piske festival yo gen fòs e ka kontrekare nenpòt lòt festival. Woy! Èske Harmonik ap nan festival Monreyal la? Bagay anpil. Èske Gabèl ap la? Woy, bagay yo anpil. Èske Valide ap la? Festival mizik kreyòl Monreyal. Ke Ekip ap la nan Festival mizik kreyòl de Montréal? Bagay yo anpil. Èske Disip ap la? Yes! Disip ap prezan. Disip ap prezan nan Festival mizik Montréal. Toto Barkila is number one. Se konpa wa konpa a. La fòmasyon Nu Look, èske n ap met prezan pou li? Festival Mizik Montréal, yes. Ah, that, se kay Nu Look, Festival Mizik Kreyòl Montréal, se kay Nu Look. Èske Klass ap prezan? Bagay yo anpil. Rutshelle, èske l ap prezan? Non, èske Rutshelle gen papye? Èske Rutshelle ka vwayaje? Èske Rutshelle. Se konpa w tande, konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrèmen, koute Toto Bòjela, wa konpa a, men konpa papa! Èske Rutshelle ap ka vwayaje? Èske l ka, èske l gen zèl? Eyayay! Chalmas ala kote gen koze papa. O o! Afè vwayaje a papa, menm lè w Ozetazini pa piti non. Festival mizik kreyòl Monreyal, Rutshelle. Humm fò n verifye èske gen zèl ok. Tomat vèt! E kounye w la la vyèj Mari m di w pa pran radyo a! Bedjine Kadilak èske Bedjine Kadilak èske l ap nan festival mizik kreyòl Monreyal? Èske yo ka vwayaje? Humm nan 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 pwoblèm papye. Bedjine Kadilak Festival Mizik Kreyòl Monreyal 11 12 13 jiyè non pwoblèm papye pwoblèm zèl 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 hehehehe. Chalmas ala kote gen koze papa. Roody Roodboy. O o. Roody Roodboy èske l ap nan festival mizik kreyòl Monreyal? A èske Roody gen zèl? Humm pou di Roody ka Montréal? Hee. Se konpa w tande, konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrèmen, koute Toto Bòjela, wa konpa a, men konpa papa! Koze, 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 koze sa manje ti chèz. Anie Alerte! Hehehehe Èske Anie Alerte ap nan festival mizik kreyòl Montréal? Dosye a swiv. Dosye a swiv. Mwen bon, mwen bon, mwen bon, kiyès ankò? Toto Barkila is number one. Zafèm! Èske Zafèm ap nan festival mizik kreyòl de Montréal? Yes! Prezan pou Zafèm. Met prezan pou Zafèm. Kenny Haiti! Dosye a swiv. Vakam de Kenny Demangle. Di yo ou on bèl nèg nan live la. Di yo ou on bèl animatè. Di yo nan chèche ou jwenn on bèl animatè. Ou on bo gason hein. Se mwen ki te ou. Se toutouni m tap monte sou TikTok. Enben se Toto Borgela sa. Kontinye agase m. Ou mèt kontinye tout otan w kapab. Ou wè m epi m pa wè w. Ou wè m epi m pa wè w.